Moun k ap ranplase moun ki elimine jodi an, pa bliye ke moun ki elimine jodi an, li prale demen si Dye ve. Li gentan twò ta, li p ap ka ale aswè a. Ok? But moun k ap ranplase l la, li deja prezan. Li prezan. Kiyès li ye? Hey! Hey! What? Mezanmi, what? Really? Ann mande tout moun kanpe. Ann aplodi. Ann mande tout moun kanpe pou nou akeyi. Welcome. Yo al bat Madi. Men duel! Gade yon ti. Oh! Woy! Mezanmi. Hey, men cho. Men cho. Mèsi. Men cho ki cho. Mèsi. Waw, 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 waw. Sa k ap fèt frè m, tout bagay anfòm? Yo, tout bagay anfòm, epi ou menm? Anfòm. So, n ap di w welcome, ou lakay ou. E jodi a la, ou ranplase moun ki elimine a. Alò, m pa konnen avan nou kòmanse, e si w te ka prezante w pou di kiyès ou ye, tout sa. Mwen ap di bonjou, bonswa a tout moun ki la, e bonswa a tout moun ki ap gade mwen online. Non pa m se Marckendy Pierre, mwen soti Orlando. Mwen kontan la jodi an. Se yon trè bèl show ki ap fèt nan kominote an. Mwen ap di mèsi avèk staff la ki ban mwen chans pou m patisipe nan premye epizòd ki ap fèt lan. Se yon plezi pou mwen pou m la. M santi m vrèman kontan e m pa ka tann pou m ka enjoy ansanm avèk tout moun ki la. Except youn. Ok. Why? Poukisa? Poukisa? Kòman? Mwen ka di pou mwen menm, yon wannabe atis ki la, ke except li menm. Apre sa, tout moun ki la se fanmi mwen. Ou m tou anfas ou wi. An? Ou mèt di except 2, m tou anfas ou tou. Ou tou anfas mwen? Yeah, konsa l ye wi baz. Ah, ou panse ou gen anfas? Ah, m di w m tou anfas ou. Pou anfas ou, fò gen anfas. M di w m tou, di tou 2, except 2. Ah, ok. Yeah. Except yon wannabe atis avèk youn ki san ni devan ni dèyè. Ah. Oh my God. Ok, so n ap di welcome man. So, m mande tout moun ki la, e nou gen yon nouvote. Tou pare 50 subscriber mwen tande guys. Ah, mèsi anpil. Tou pare 100 subscriber? Yeah. T ap bezwen 100. Yo pral ba w pinisyon, yo pral goumen wi. Ok, so m panse mezanmi moun yo fè m pa gen mo wi. Welcome Mackendy. Non, e jan w vini la wi. M sezi wi. E anpil moun etone bon ou. Men ou pa di kiyès ki. Ou salye tout moun yo. Sa k pase? Ou salye tout moun yo, ou rive sou Reina, ou bo l sou bouch, ou skip Madi. Talè, talè, Kolo, Kolo, ti silans silvouplè. Poukisa, poukisa, poukisa kòmsi. Ou di mwen skip kiyès? Madi. Kiyès ki Madi? Bon, skip. Madi, Madi pa trip. Pa trip? M pa konnen, m konn sa se just yon jou, but m pa konnen. Yeah, m pa rekonèt yon moun konsa. Bon. Anyways, nou rete pratikman yon semèn. Ou pral gen pou koabite espas la avèk tout moun ki la. M garanti w, se yon challenge ki pral move anpil. Paske tout moun ki la gentan familyarize yo. E pou entegre w nan mitan moun sa yo, m panse se yon pakèt travay li pral ye. Antouka, welcome, bòn chans man. Mèsi anpil, but mwen ap di avèk tout moun, wannabe atis lan, mwen vin la m ka pran plas li. E lòt sa k pa gen ni do ni dèyè an, m panse. Ap zòzò la. Yo, ou pa konn Madi, Madi pa konn ou tou non mafya. Ou pale? Madi. Madi misye bo a madanm ni. Big duel! Big duel! Men y ap goumen la! Iyo! Jerry pran zè pou li. Ki an, e youn kore lòt? Souka, whenever I say hey, hey, you say hey. Just la. Jere Mackendy. Non, Mackendy. Jere nèg yo. Non, non, Mackendy gentan nan show a. Mackendy nan show a, m panse show a. Non, lè m di jere nèg yo kòmsi pa presyon de pale, kòmsi yo ka poze Mackendy. Mackendy vin avè m isi. Yeah, Mackendy ap Paske m panse gen yon ti nou ka bay. Yeah, kanpe la. Souka. Veye kamera sèlman. Ok. Menm nan pa M te di m pral dòmi, m genlè p ap dòmi ankò non. Gad yon koze. Non, Kolo, mèt poze, mèt poze. Ou pa wè, ou pa wè, sèl mwen menm De ti piti yo, yo oblije al. Pandan l wè m pral vin la, li gentan pase l al lòt bò, epi l ap pale de anfas. Ou pa gen anfas, patnè. Ok, ban m poze, alò ban m poze. Ann fè yon bagay ki senp, ann fè yon bagay ki senp, ann fè yon bagay ki senp. M vin jwenn ou, m vin jwenn ou yo kouri avè w la. M vin jwenn ou yo kouri avè w la. M vin jwenn ou yo kouri avè w la. Pou evite sa, Mackendy fèk vini, ann al a Mackendy nan interview room nan anlè a, e pou n ka konnen ki pwoblèm ki genyen. Pou evite. Ban m di w, Haitian Star, avan mwen ale. E gason w ye, gason m ye. Ok. Mande sekirite yo sispann kenbe nou. Oh, ah, men m pa bezwen sekirite kenbe m non. Poukisa w deplase men pozisyon? M pa bezwen sekirite kenbe m. M pa bezwen sekirite kenbe m. Fò sa vanse, fò sa vanse pou lè sa pou Sekirite, atansyon. Sekirite ba yo ti chans. Sekirite, M pa bezwen sekirite kenbe m menm. Non, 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 non. Non. Ba yo ti chans tou piti sekirite. Non. Deklarasyon la pyès moun pa ka kenbe l si l vle debòde. Chat, ba yo dedouble. Fè l debòde. Kiyès sa? Kiyès fè deklarasyon an, Benz? Kiyès fè deklarasyon? Jerry. Ok, kounya, kesyon m ap poze Jerry kounya. Bon, misye pa ka vin la, misye vin fistre nèg la, oh, mwen wanna be artist. Kòman wanna be artist la? Kòman wanna be artist la? Misye pa vin la, pa vin fistre nèg la, misye gentan frè m. Oh, mwen, m gentan bon a misye, m gentan frè m. M gentan frè m. Oh, mezanmi! Kòman di? Ya, w ap zòzò la. Kiyès sa? Paske m konprann li. W ap zòzò la. Mwen si pap dòmi ankò. Dòmi pa nan je m ankò non. Talè, talè, talè. Men bagay sa pral move la. Ann al, ann al, ann al avèk Mackendy nan interview. On nèg k ap tonbe sou lèv k ap di l bezwen eseye fè masisi. Li bezwen eseye konya gason. Sekirite, sekirite. Alò egare. Pa gen sekirite tout nwit la non baz. Oh, kòman sa? Production, prepare interview room nan pou mwen. Pa gen sekirite tout nwit la. Gade, gade, l ap tèlman bat misye la, l ap fè l ba la. Pou li l Kolo, ou tann li ale, ou pale Kolo. Pou li l panse, pale, pou li talè, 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 let's go. Talè, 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 Pou li, pou li, sa e frè la, m kite, ban m di w, ban m di w prensip, ban m di w, ban m di w mafya, talè, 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 ban m di w, ban m di w mafya, talè, talè. Fò m pale dèyè do l, fò l pa konnen si mama di Patrick pou m ka fout l yon dènye kout dèyè kou pou l tonbe pikim pim. Avè l, lè w avèk yon moun m pral moutre pou tout moun wè, m di Patrick gentan file menm m al kanpe, wè kote m kanpe? Wè kote m kanpe? Pandan vini, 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 vini. Madi, jan m te bat patnè Gonayiv la, konsa m te bat misye. Ti bagay se kounya l gen cho. Dòmi, dòmi pa, dòmi an pase, m pap dòmi ankò, m pap dòmi ankò. Mwen menm fò m la pase se tout bagay m pral met. M ap rete ajenou. Kòman m pa renmen sa paske fò m veye pou moun sa yo pou DG a ka pase lè DG a pa mwen menm pou DG a vin la li menm pou l vin anfas mwen. M pral fè fay misye. Nèg k ap vin fisto la bon. Jerry kanpe la, kanpe la ande. Pa nèg k ap vin fisto la bon. M pap dòmi ankò. Ba se si Jerry al pran misye, misye mouri. Lane pase. Ba, sa k malèz la. Mezanmi, guys, Zen an pwès, bagay yo gate, bagay yo melanje. So, mwen se sa m pa ka di anyen. M pa ka di anyen. So, m ap salye tout moun santi bon ki anba live la. Ok. So, tout moun ki santi bon ki anba live la, m ap salye nou. Ok. Lekòl lage. Nou leve depi avèk 9 è di maten lekòl ta sipoze lage la. Nou bay moun yon poz pou al dòmi. Madi, Non, m pa gen dòmi ankò. Gen zen, gen dyèl. Sekirite, rete la. Al swiv dyèl menm. Anlè a nèg yo ye. Wi sa men sa ye anlè a nou kite l pou l anba la pou vin fè zen. Stabou! Yo di ou pa fin goumen ankò non? Se pa mwen non, e Messi ak vin chèche nou la. Messi ak sot nan pati raz li vin chèche nou la wi. Nou pa chèche Messi a non. Men mwen m ap fè yon kout boutèy. On bidon dlo l manke fout Madi la e paske bidon dlo a pa gen dlo ladan l. E pa vre, e pa vre, m t ap demare misye la sou senkyèm. E ou menm, talè, ban m poze yon kesyon, ki avantaj ou gen nan zen sa ou menm? Nèg pa vin bay, oh nèg, se gen ton frè m baz, se ka vin la, w ap di la menm. Sekirite yo kite de twa fay tire men. W ap di la menm. La e frè m li ye men nèg pa vin bay nèg la presyon, oh wanna be artist. Tout mizik cho a nèg ap fè yo, wanna be artist. Kouman wanna be artist la? Ap disrespect nèg la wanna be artist. Pil moun ap gade ap di wanna be artist. De gason nan peyi a fò gon kalòt ap tire pidi pidi wè balan bagay sekirite frè m cheri prensip de baz pandan wap goumen pou nou gwo san on sekirite kenbe w pete je nan on fay wè m dèyè w gèt manman l. Yè e te madan Madi. M pap dòmi. Kounya la se mesye Reina. Non, li menm, madanm Adi te vini just a guest. Kounye a la menm tande li menm li vin rete. Oh, respè pou tout moun except youn. Tou retire m tou. Li menm li vin rete, m pa. Bay senp, tou retire m baz. Nouvo patisipan. Non, madanm dòmi menm kote l konn dòmi an baz. Mwen pap dòmi ce soir. Je ne vais pas dormir. Madi, ou ok? Wap fistre aswè a. Aswè a m pap dòmi. Non, fistre, gade. M te bezwen dòmi bonè, genlè m pap ka dòmi bonè. M te bezwen de, mwen menm tou wi. M te bezwen, m pap dòmi ankò non. M pap dòmi non, m pap jwe, m pap dòmi. Mwen menm tou pitit m la. Bon, sa ki lèd la. Aswè a m ap ret anba, je m mèt ap pete pou m anba m ap rete. Sa k pi lèd la. Fò moun yo al dòmi devan m pou m monte m ale. Sa k pi lèd la, peyi la fèk di a pwòch. Guys, e nou nan interview room nan avèk Mackendy ki apèn rive sou nou la. Bon, e on moman de tansyon, anpil tansyon anba, chat la limen dife avèk arive Mackendy nan show an. Mackendy, e ou prezante w deja anba, men m ta renmen w eksplike moun yo poukisa kòmsi arive w nan show an vini avèk tout tansyon sa yo. Ban m di w, m ap di eskize avèk tout moun ki ka panse mwen vin la pou m ka vin fè tapaj. Sa pa tanperaman m, mwen vin nan show an pou m ka patisipe nan yon bagay ayisyen ap òganize pou premye fwa. Mwen wè l nòmal pou m te ka mete prezans mwen pou m te ka bay, bay whatever sa ki nan mwen kòm kalite pou m te ka fè moun dekouvri m plis, pliske se yon bagay reyalite, yo pral gade m chak jou. Men, pandan m ap vin la, li gen yon pakèt bann moun anndan kay sa. M rele yo moun jis paske mwen pa vle twò parèt maledve, but pou mwen menm, genyen de nan yo, m pa ta menm rele yo moun. Paske pou mwen menm, m vin la, m ap sant bouch yo ap degaje, like, tankou gen fason on moun ye ou pa ka kontwole l pami moun nòmal. But, pou mwen ka pale de tèt pa m, mwen ka di mwen vin la akoz de show a mwen anvi patisipe. Se yon trè bèl show, mwen gentan gade on pakèt jou ki pase, mwen wè fason moun yo fonksyone, mwen te deside di fòk mwen vini paske li gen yon moun ki la a mwen pa janm wè kisa l ap regle. Mwen pa menm konnen pou ki rezon moun oblije vote pou li. Mwen di si prezans mwen la, mwen panse kòm mwen se yon limyè, mwen ka tou etèn ti fènwa sa a. Paske li menm pou kont pa l pa ka klere vre. Se paske pa gen yon limyè ki la ki fè nou te toujou panse Oh lè li la li menm li ka briye. Se rezon ki fè mwen la se pou m ka genyen konpetisyon an. Yo genyen 100 000 dola y ap bay, mwen panse se mwen menm ki ap genyen l malgre mwen ka parèt on ti kras an reta, men m konnen ke m gen anpil kapasite, mwen ka moutre moun, m ka fè moun enterese ansanm avè m pou yo ka vote. E m ap di depi kounye a anpil moun mèsi paske Lè mwen pale ansanm avè nou, nou toujou tande m, m ap di nou ka kòmanse vote pou mwen kounye a paske ti wannabe atis sa a, fòk nou retire l nan kay lan. Lòt ti wannabe DJ an tou, fòk nou retire l nan kay lan. Bon, avan l sot nan kay lan, mwen menm m anvi efase l anndan kay lan, avan menm ke nou menm nou sispann vote pou li. Ok, e bon, selon sa n ka konstate, m panse e pwoblèm ou, m pa prale nan Jerry Mix, paske Jerry Mix pwoblèm ou avèk misye fè Jerry Mix pi gwo pwoblèm mwen kounye a. Non talè, talè, li fè kreye anndan la, men ou menm avèk Madi, e sanble gen yon bagay, gen yon pwoblèm pèsonèl. M pa gen anyen a Madi. Eksplike m egzakteman e pwoblèm pèsonèl la, kisa l ye? Ah, ban m di w. Lè m te konn ap gade, lè m te konn ap gade like ti wannabe atis sa, mwen te konn toujou wè kiyès ki vrèman gen tèt li nòmal ki wè yon moun konsa vin nan studio w pou rale mikwo ou met nan bouch li pou l ka rekòde. Mwen te konn toujou ap gade l, but aprè sa m te vin di ok, tout moun pa gen menm sans, so petèt li ka gen lajan pou l gaspiye, li ka toujou fè sa l ap fè yo. Men Vini nan show a la mwen ap gade misye ansanm avèk madanm mwen fason li ap derespekte madanm mwen li ap pran on pakèt bann avantaj like paske m pa konnen misye jiskaprezan èske pandan madanm mwen vin la l pa gen pyès moun avèl èske se kèk presyon li resevwa ki fè li vin transfòme nan sans sa paske pafwa. Lè moun nan se yon filye, ou pa janm konnen. Moun nan ka yon kote, yo tèlman ap met presyon sou li, li pa ka soti, li pa t konn nan kisa l t ap vini, kounye a li oblije obeyi avèk tout sa ke yo di l pou l fè, paske jiskaprezan, mwen poko pale avèk madanm mwen. But mwen wè misye fè anpil atak sou li. E m ka di, yon koulè moun konsa, mwen pa sur ke madanm mwen t ap menm bezwen l kòm yon chofè pou li, alevwa pou l ta pral gade l kòm yon gason. Kòmsi pwoblèm nan vini de madanm ou, sa vle di se madanm ou, koneksyon madanm ou avèk Madi, se sa ki ba w pwoblèm nan. Pwoblèm nan vini de egzistans li. On moun konsa pa ta dwe la menm. Paske on moun konsa pa ta dwe egziste menm. Se egzistans li, e pa madanm mwen. Se egzistans li. Li pa gon enpòt. Poukisa on moun konsa envite nan yon bagay k ap fèt konsa la? Konsa. Ok, gen anpil klip ki viral sou entènèt la, e Reina, jiska prezan m poko ka di madanm ou, avèk Madi. E se 2 moun anndan ki genyen de trè bòn koneksyon. Yo pa 2 moun. Tande, tande, tande. Yo genyen de trè bòn koneksyon e anpil moun nan chat la, anpil fanatik, yo renmen wè moun sa yo ansanm. E ou menm tou, m panse ou wè videyo pandan w te deyò a. Sa vle di ou vin la, men e ou still pa gen pwoblèm avèk madanm ou e pou sa ki pase antre li menm avèk Madi yo, se avèk Madi ou gen pwoblèm nan, se sa? Jan mwen fenk di w deja. M poko pale ak madanm mwen, m poko konnen ki rezon ki fè li fè jan de bagay sa yo. Nou nan relasyon depi 11 an. Nou gen, nou fè 3 pitit ansanm. Nou gen premye pitit nou ki pral gen 9 an, dezyèm pitit nou gen 2 zan. So, depi nou, li te ansanm avè m depi lè li te lekòl, timoun, mwen pa janm konnen ni li menm, ni fanmiy li janm gen on tanperaman konsa. So, m pa ka kwè e m pap janm ka aksepte ke se li menm ki vin transpòme moun sa. Pou mwen menm, gen yon rezon kanmenm ki dèyè nenpòt sa l fè. Se rezon k fè, tout tan se pa li menm. Bon, menm si l ta di m, m p ap kwè. Paske gen de presyon moun nan genyen. Daprè ou menm, madanm ou avèk volonte l p ap fè yon seri de bagay? Jamè. 11 an. Nou gen 11 an nan relasyon ansanm. 11 an. Ok. Paske yon bagay konsa ta fèt, m bezwen kesyone timoun yo k fèt lan. Èske yo se pitit mwen vrèman? Paske nou gen 11 an ansanm, nou gen yon timoun 9 an. Ok. Bon, e m panse ou pral fè pratikman yon semèn avèk moun yo anndan, bon, san dout si w rete nan konkou an, paske chak jou gon moun ki elimine. Men, e resamman, Mackendy, m ap gade sou entènèt la, ou gon yon klip ki viral kote w fè yon gwo bout tonton deklarasyon, e mwen menm, m pa moun ki jije oryantasyon seksyèl pyès moun, men, e deklarasyon sa w fè a pa rapò avèk tout moun konnen ou an koup, e ou gon fanmi, ou fè deklarasyon ke e gen eksperyans ou anvi fè nan lavi. Èske se yon bagay ou te fè pou kontni oubyen efektivman e ou gen anvi an pou ta fè kèk lòt eksperyans? Monchè sa a se yon lòt bagay. Nan lavi ou pa janm konnen kisa vrèman ou gen kapasite pou fè. Paske mwen toujou gade lavi se yon bagay ki natirèl, ou viv chak segond, ou pa deside vrèman pou tèt ou pou konnen kiyès moun ou pral ye. Se rezon fè m pa janm retire posibilite pou m fè nenpòt eksperyans paske gen de sitiyasyon ou ka vin anndan l oubyen ou ka rive yon kote ou gen yon vibe ki di w fè yon bagay e ou granmoun tèt ou, ou ka deside fè nenpòt sa ke ou vle. Èske mwen konn avèk gason deja? Mwen panse se yon bagay ki pèsonèl avè m, ke m pa kwè gran piblik lan vrèman gen yon rapò pou wè avèk sa. E, yeah, so m te fè deklarasyon an, men m ka di jiskaprezan pou mwen menm se jis yon bagay pèsonèl. Ou kanpe dèyè l jiskaprezan? M kanpe dèyè l epi m pa anvi tou pou yon moun pral oh èske Mackendy masisi ou pa paske si m masisi ou m pa masisi li pap fè yon diferans nan lavi pa w se lavi pa m kanmenm. Men nou pa bezwen etone nou si demen nou ta wè w avèk yon gason. Mwen ka di lavi se etonman so m pa ka di w pou w etone ou pa paske se chwa pa w men m ka di èske m pral avèk yon gason se lavi k ap deside. Ok men ou menm ou ready pou nenpòt sa lavi ta pote ba ou? Bon m pa deside sou lavi sa m pa tap janm mouri. Ok, ok, ok. Antouka, m panse chat, nou kapab opine, di kisa nou panse de deklarasyon sa yo Mackendy fè a, e li fè konnen la, li te fè deklarasyon an avèk tout volonte li, e li still open pou nenpòt kisa k ta vini an, paske e pa li menm k ap deside sou lavi. Mackendy, ankò yn fwa, welcome, welcome to the show. E m panse, yo, ou pral anndan la, e degaje w konekte avèk piblik lan pou kreye team pa w, e pou moun yo, yo menm, yo kapab kenbe w an vi nan konkou an. E m pa konnen tou kòman w pral repran koneksyon avèk Reina, ki se madanm ou. Èske Reina pral chwazi abandone Madi pou l vin jwenn ou, oubyen èske la a tou nou pral fè fas avèk yon posib, hein, yon posib divizyon oubyen divòs, m ka di nou marye. Sa mwen ap di ansanm avèk tout moun ki ap gade m la. Mwen ansanm avèk Reina nou se yon koup marye. Nou marye depi like 10 ans. Nou ansanm depi 11 ans. Nou ansanm depi lè Reina potko konn anyen nan lavi se avèm Reina fè tout eksperyans e se mwen menm Reina ap toujou ansanm avèl. Reina pa avèk pyès moun Reina toujou rete madan Mackendy, map di depi konnya anpil moun kòmanse vote pou mwen epi sispann vote pou ti wannabe atis lan paske mwen pa anvi wè figil la e lòt sa m wè ki ap plede premye a tou m pa konn kijan l fè map mande tanpri mwen konnen ke se mwen nou renmen se mwen nap kenbe silvouplè vote pou mwen paske fòk mwen rete la pou m ka pwoteje Reina ke nou menm nou renmen anpil la mèsi anpil tout moun. Ok bon bagay welcome. Mèsi anpil. Ay. Chat. Nou ka switch production e voye m nan lòt sal lan pou m wè kòman sa ye avèk e Jerry Mix lòt bò a epi Madi Patrip anpil tansyon. Production ou ka switch. Yeah la mwen fenk rive, mwen fenk rive, mwen nan kamera, m pa konn si m avanse twò pre kòm se premye jou m, mwen poko abitye, mwen ap di avèk anpil moun, mèsi anpil, mwen wè anpil moun ki ap felisite m, anpil moun ki gentan, m ap di anpil moun vote pou mwen, paske mwen poko wè non m kote moun ap vote, m ap di anpil moun vote pou mwen, mèsi anpil, mèsi anpil tout moun ki fè m konnen yo pral bat Mackendy. M ap di nou konn Mackendy an deja, so pa gen baton. Rete tèt frèt, rete kè poze, 2 ti piti sa yo a, yon si nan wè lòt lan ap pran pòz fè spò l ti bagay, pa okipe nou, pa okipe nou de mwen. Ou frekan anpil. Kiyès ki frekan? M pa konnen, like, m pa konnen kiyès ki frekan. Yeah, mwen ap di sa ak anpil moun, mwen santi m kontan, mwen rive la se anpil moun, anpil moun serye sof 2 nan yo ki pa enpòtan pou yo ta anndan, m pa menm konn poukisa yo te pran yo, men m ap di moun yo an nou kontinye vote yo Mackendy se sa ki enpòtan. Miami Boy is Jerry Mix goumen ap goumen m espere wap bay yon sanksyon tankou Yeah, yeah, m ka di. Yeah, sa ki enpòtan kounye a se vote. Se vote pou n kenbe m anndan paske nou konnen m fèk rive. So, si nou pa vote pou mwen, mwen ap oblije ale. E m rive la, m gentan santi m konfòtab, mwen pa anvi kite la. So, met ponyèt, se gason nou ye. Se sa m di tou, B, B you love, se sa m di tou. Etanke gason, yo mete yon pakèt bann sekirite la, like depi yon moun parèt, y ap plede kenbe w. Mwen m ta renmen tankou Miami Boy chanje show a. Mete yon fòma kote ke ou mete yon bagay box la, mete gason anndan l, like ann fè de kout pwen, chanje show an. Nou pa oblije ap fè yon show toujou ap kenbe moun yo tankou nou pa konnen, tankou wè nou anvi goumen nou pa ka goumen. Paske m gen lontan m pa voye de kout pwen, konprann, li t ap bon mwen anpil. Production chat la kole. Gon moun ki di. Yeah chat la kole, m pa konnen si nap vote pou mwen but map di nou vote pou mwen depi kounya paske mwen pa anvi elimine jan m di nou an paske mwen gen anpil a mwen gen anpil a montre nou, anpil nan nou konnen de mwen deja but m pa sur ke nou konnen ase. Yeah mwen ap ok la l kòmanse mache. Fè m wè. Ah li tèlman vit ok. Team Mackendy, Team Mackendy mèsi anpil, mèsi anpil la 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 patrona mèsi anpil, mèsi anpil Team Mackendy mèsi anpil Foka Fokala mèsi anpil, mèsi anpil mezanmi kontinye vote pou mwen paske mwen fèk rive se mwen menm ki dènye Mèt oh gen ou pa ou pa mete non an lè ou pa mete non an m pap konnen èske yo pap konnen èske se pou mwen li ye map di tout moun kap vote pou mwen pa bliye mete team Marckendy dèyèl epi ou nou ka mete like nou konnen ti emoji kout pren yo paske pral gen anpil bagay ki pral vole anndan an la so nou ka tou akonpanyel avèk yon ti emoji kout pren dèyèl ok team Marckendy mèsi anpil mèsi anpil mèsi anpil tout moun team ma ok m pap repete sa. Team Marckendy mèsi anpil mèsi anpil Mister mèsi anpil tout moun ki ap vote mwen ap vote pou mwen anpil map di nou mwen apresye sa mwen renmen nou anpil mwen konnen ke nou renmenm mwen konnen ke m deja pral premye so kontinye vote pou mwen mèsi anpil paske mwen oblije kanpe la pou kont mwen paske m fenk rive mwen poko gen vot but m konnen mwen pral premye Marckendy Yvener Jean Philippe mèsi anpil mèsi anpil nou apresye sa mèsi anpil map gade moun kap vote yo pou kounya Marckendy Map di mèsi anpil mèsi tout moun kasi mèsi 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 pou mèsi pou vòt lan mèsi Ok, mèsi anpil tout moun, bon bagay. Ok, yeah, kontinye vote paske nou konnen jan m di an, m ka al lakay mwen demen a nenpòt moman m ka soti la, mwen pa anvi soti. Mwen poko menm manje, m poko goumen, m poko benyen, m poko fè anyen. So, kounye a la se vòt ke m ap veye. So, moun yo tanpri pa kite yo elimine m, pa kite mwen pran wont. E jan m di nou an pral gen anpil aktivite ke nou poko janm wè. Paske sekirite k ap kenbe m nan m panse yo bezwen yon lòt dezyèm ankò. Paske mwen menm, lè ke djab mwen monte m, m di djab. Poukisa? Ok, m ap di avèk anpil moun, dezole pou mo m sot repete an, mwen ap di lè ke lwa moute nan tèt mwen, m pa moun. So afè ti bagay sekirite sa y ap mete an sa se rans. Team ah. Vote pou Mackendy, Mackendy pa ka la nan vote, Team Mackendy. Mèsi Eliante, 49 dola, mèsi, mèsi, mèsi. Mèsi anpil Eliante, mèsi anpil. Anpil love Eliante, mèsi. Mèsi, se menm love lan Eliante, mèsi, mwen renmen w, mwen renmen w, mwen renmen w. Kontinye vote pou Marckendy mezanmi, kontinye vote pou Marckendy. Olye ke n mete emoji, vote. Team Marckendy, love you. Mwen renmen ou anpil tou, mwen renmen ou anpil tou. Mèsi a, mèsi, mèsi, mèsi a tout moun ki ap vote, mèsi anpil. Nou ka wè m souri kounye a men talè se dan k pral vide atè. E pa souri k ap toujou genyen non. So, se souri a se pou kounye a. Mèsi anpil tout moun. Anmweyy yeah mèsi mèsi kontinye vote men piga team Reina ahh yeah nou ka toujou kontinye vote pou Reina si nou vle but mwen anvi rete la mwen anvi la so yeah m ka di mwen anvi la so mwen anvi la kontinye vote pou mwen Nou konnen ke mwen fèk rive, vote pou mwen, epi pou m ka rete, pou m ka fè plis tan, pou n kapab wè ki aktivite k pral genyen. Mèsi tout moun ki ap vote. Kòmantè yo tèlman vit, e sa k fè m pa ka li tout. Team Marckendy, mèsi. M pa fin byen wè non an, l pase twò vit, mèsi. Team Marckendy, mèsi anpil, mèsi tout moun, mèsi, mèsi, m apresye love lan, mwen renmen sa, kontinye vote pou mwen, mèsi, mèsi, mèsi. Paske fòk mwen rete, konprann, vibe la pral yon lòt jan, so nou pral vire bagay yo, nou pral fè lòt diferan bagay anndan la, gon moun ki di, gon moun ki di ou sanse ou vin la pou ka espyone m. Mwen menm? Yeah! Paske moun yo nan chat la di yo pa konprann moun dèyè m nan. Ok, m ap veye l, gen yon sekirite la m ap veye l, m ap di mèsi a tout moun fight pou madanm ou. M pap fight madanm mwen non m ap fight ti maza pou derespektan pou l sispann ranse ak moun. Yeah mèsi mèsi tout moun ki ap vote yo lè mèsi mèsi Sann non yo tèlman pase vit se rezon k fè mwen pa gentan li yo pou m ka di nou mèsi Jennifer mèsi anpil mèsi anpil kiyès li fè vote la li remake m di. Pou kiyès ou vote an reyalite? Pa mansyone non a pyès moun, pa mete nom a lòt moun, mete nonm sèlman silvouplè, pa akonpanyem, siyati m se Pierre, si nap vote nou ka mete Team Marckendy Pierre, pa mete lòt bagay ladann lap fèm fache, konprann m ka, yeah m pa renmen sa, Team Marckendy, Reina ouvri boudal twòp, yeah kontinye vote mwen mèsi, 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 mèsi. Yeah mèsi tout moun vote pou mwen nou konnen se mwen menm ki fenk rive se mwen ki dènye mwen ka ale a nenpòt moman men pou jan m wè nou mobilize la mwen oblije pral fè tout sa m te vin la pou m fè pou m kapab pwouve nou vrèman kiyès ki Marckendy Djòl Marckendy tankou bouda chodyè ok mwen renmen sa mèsi anpil mèsi anpil depi w vote pou mwen w ka di nenpòt pawòl bouch mwen tankou tout bagay nèt. Yeah mèsi anpil men mwen renmen nou tout ki la nou tout kap vote nou ka degaje nou di nenpòt bagay mwen akseptel mwen apresyel kontinye vote mezanmi kontinye vote kontinye vote yeah mèsi tout moun ki ap vote mèsi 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 yo manjel nan menw. Manjel nan men kiyès mwen menm. Waw janm konsa patnè so mwen moun paka manje moun mwen mwen k ka manje moun moun konprann so pa gen bagay konsa pyès map di kontinye vote kontinye vote mezanmi kontinye vote se enpòtan sèl fason poum ka ret la poum kapab fè anpil moun aprann respekte moun se kenbe m anndan se vote epi pa bliye tou mezanmi pou nou kapab. Kenbe m se vote fò anpil fwa ke moun sa a. Team Marckendy mèsi anpil mèsi anpil Team Marckendy mèsi mèsi tout moun mèsi. Mèsi, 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 mèsi. Kontinye vote. Si nou wè m fè anpil tan devan la, se pa fòt mwen, mwen fèk rive, so mwen oblije fè l, paske si m pa fè l, mwen p ap gen ase vòt. E si mwen ta vire la, m ta al voye 2 kout pwen ke m pa ka tann m al fè, m konnen ke n ap sispann vote pou mwen. E sa fè m di nou kontinye vote pou mwen. Mèsi tout moun ki ap vote. Mwen ap vote an mas, m ap di nou, mwen renmen nou anpil, mwen renmen sa, mèsi, mèsi, mèsi. Nou pa, mwen te mande nou pou nou mete m anndan, nou mete m anndan, m ap di mèsi, kontinye vote pou nou kenbe m anndan. Paske m te di nou, pou m vin anndan, fòk mwen chanje pozisyon, m chanje pozisyon kounye a m anndan, so se vote pou mwen, pou nou kenbe m anndan. E m p ap soti anndan. Team Marckendy, mèsi anpil Faby, mèsi Faby TV 9, mèsi anpil, mèsi. Oh yeah mèsi tout moun. Ou pa mete non an non Samantha Joseph. Pou kiyès ou tap vote? Fòk ou mete non an. Team Marckendy Pierre mèsi anpil Pierre dèske ou vote pou Marckendy. Kontinye vote pou mwen mezanmi. Si nou gen yon fanmi, yon zanmi nou konnen ki potko ap gade show a, relel dil gen yon moun serye ki fenk rive la. Lap enterese lap gade l akoz de mwen. Map di mèsi, mèsi, mèsi tout moun ki ap vote mwen apresye nou. Yeah map di moun yo mèsi pou tout vòt nou, kontinye vote pou mwen menm si nou pa ta wèm la, kontinye vote, pa bliye ke mwen fèk rive m ka ale a nenpòt moman, a talè tout moun. Guys, so Reina, yo te branche, yo te branche, Reina avèk Mackendy, yo pral fè yon ti pale antre yo 2 a, ok, so ret branche e pou nou kapab konnen kisa yo pral di. M pa konnen, an nou ret branche. Ok, moun k ap fè kòmantè mal yo, an nou jere bagay yo byen guys. Ou ka fèmen pòt lan? Ou ka fèmen pòt lan? Ou ka fèmen pòt lan? Ok, jan w fè l? Ki jan w fè l? Ki jan m fè l? Ki jan w panse m te ka fè l? M pa tèlman ap atake non, m jis anvi gen yon konvèsasyon sivil. M pa di w ap atake, w ap jan w di tankou like ki jan m fè l tankou ki fason w panse ke ki jan ou menm ou fè l, ki jan w santi w kounye a? Pou m ka pale serye, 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 like tankou si m te lakay mwen nan moman sa la. Fason m fè l, m jis fè l. M jis fè l lè w parèt la, m jis fè l piti. Piti nan ki fason? Like tankou paske m like kisa ou vle di vrèman? Se konsa m fè l. Konsa w fè l tankou. M ap pale serye, m ap pale serye like m ap pale tankou m nan yon show but m pa t nan yon show like just Mackenzie a Reina. Bon, lè w di kijan m fè l, m ka di fason m fè l, m just fè l, mwen fè l, mwen fè l derespekte, e m ka di an menm tan. M konnen m derespekte w. Si w konnen w derespekte m, poukisa w te, poukisa w fè l? Èske se jis akoz tankou ou pa care pou mwen ankò ki fè tankou, like, m ka di menm si tankou ou ta rive avè m ou pa santi ou anvi avè m ankò, m panse li te ka pi senp si ou te fè konnen, ok, aprè tout tan ke nou fè ansanm, mwen vin reyalize ke ou pa moun pa m nan. M panse li t ap pi senp e li te ka, pou mwen, sa te ka pi bon, like, just fè m konnen klè ke, ok, m konprann nou te ansanm, nou fè tan ansanm, ou pa t janm gason ke m te janm renmen an. M t ap, petèt sa. Sa pa vle di, m ka di konsa nenpòt sa k pase nan show a la, sa pa vle di ke m pa t janm renmen w. M ka di se pa yon show. M jis ap pale w de reyalite a, paske whatever sa w pral di, yon show se jis paske gen kamera, m ka di li vrèman, m vrèman. Mwen menm sa ke m vle di w, nenpòt sa ki pase la, sa m te deja santi pou ou, se sa m te toujou santi pou ou. Sa pa vle di ke. So w pa t janm santi anyen pou mwen avan? Non. Sa pa vle di ke. Non, m jis ap pale real ansanm avè w. M ap pale real. M ap redi w sa ankò, m ap pale real ansanm avè w. Sa m te toujou santi pou ou, m te toujou santi yo pou ou. E m ka di konsa, jan m te di w kounye a, m jis pa konprann tèt mwen e m ka di. Ka di kisa? M ka di lè w parèt la mwen feel, mwen pa feel eksitman, mwen plis feel koupab. E mwen feel on jan, on jan pitye like. M konnen kijan relasyon nou te ye. M konnen w merite pi bon fi pase m. Ok. M jis pa konn, m jis pa konn kisa ki pase ansanm avè m. Èske m ka poze w yon kesyon? Depi kilè ke ou santi like lanmou w fini pou mwen tankou ou pa santi w atire ansanm avè m? M pa ka di lanmou m fini pou ou. M pa ka di lanmou m fini pou ou. Depi kilè ke ou santi ou te bezwen yon lòt moun nan lavi w, ou santi ke ou fatige avèl? Jiska prezan m pa konn sa m vle so. So ou se yon moun ki fou? Yo pa di sa. Ok, kisa nan ou menm ou santi ke mwen pa fè oubyen kisa m te ka fè? Ou fè tout bagay, ou fè tout bagay. Ok, èske tèt ou dwat? Paske ou pa ka ap di, men kisa, men ki bagay, m parèt la, ou pa santi w eksite, ou pa santi tèl bagay, m fè tout, like, kisa w ap pale an reyalite? Like, tankou w vin parèt konfiz a pwòp tèt pa w. Donk, vrèman, de kisa w ap pale? M ka di konsa pou mwen menm kriye son talan ok like tankou paske m ka di konsa lè tankou ou fin fè whatever sa ke wap fè epi kounye a ou pran pòz ke wap mete dlo nan je w dlo nan je pa pral pa pral chanje anyen so e m ka di w jan w sot fè konnen mwen parèt la ou santi pitye mwen pa bezwen pitye nan men w. Banm di w yon bagay sa se sa ke mwen feel e mwen pa mande w m pa talè wi. M pa mande w pou w ka padone aksyon m, m pap mande pou w forgive sèl sa ou wè sèl sa m ap di w, on kote menm si w te ka padone m li te gen dwa pi bon pou mwen. Paske sèl sa, sèl sa m ka di ansanm avè w, m pa pral mande, m pa pral mande pou w padone m oubyen nenpòt bagay, sèl sa m ap di w, ke w merite yon pi bon. Se sèl sa m gen pou m di w. Kòm ou wè m merite yon pi bon, mwen ap di. Mèsi avèk tout tan m ke ou fè m pèdi. M ka di mèsi ansanm avèk tout, m ka di lavi m ke ou detri. M jis, m pa, m pa panse ansanm avèk, m pa panse ansanm avèk. Lè ke, lè ke nou t ap ansanm, tande m, tande, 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 tande m mwen menm, tande m mwen menm. Lè ke n t ap ansanm, ou te klèman fè m konnen men kiyès ou ye, men ki kote ou kanpe, men kisa ou vle. Malgre ke nou te jèn, Nou travay ansanm. Nan tèt pa m, nou te toujou sou menm wout pou nou ka reyalize egzakteman sa nou gen bezwen. So, ou leve, m ka di kèk mwa de sela, ou fè konnen ou santi ou vle pèdi tèt ou. A pa ou vle pèdi tèt ou non, ou santi ke ou manke jwi lavi w. Ou santi ke depi ou tankou demwazèl, ou trap on sèl kote. Ou anvi gen zanmi ke lè n t ap rantre nan relasyon, mwen te yon moun ki friendly. Mwen te konn gen zanmi. Ou fè m konnen m pa, ou pa apresye pou m gen zanmi. Mwen sispann gen zanmi. Mwen te konn alèz ansanm avèk like, m ka ale kay moun like tankou fanmiy mwen. Ou fè m konnen like, ou menm sa w pa konfòtab avè l. Fè m konnen pou w ka santi ke w an sekirite avè m, fòk nou 24 sou 24 nan telefòn. Mwen ofri tout sa ansanm avè w. Lè ke nou ap fè pitit, pitit nou vin fèt, pitit nou pa fèt, ok. Depi 9 an, mwen deside pou m ka hustle lari an nenpòt fason pou m ka take care nou, fanmiy ke nou kreye. So, mwen sonje sa ka gen on tan mwen te fè w konnen. Mwen santi ke relasyon nou on jan vle frèt. Tankou relasyon nou vle mouri. Lè mwen di w sa, ou ekstrèmman fache. Ou pa chèche konprann, like, kisa mwen vle di. Like, si mwen di w sa, poukisa, beb, poukisa w pale avè m konsa? Kisa ou wè lakou ki fè relasyon nou ap frèt? Aprè, ou menm ou vin sou mwen, ou repete menm mo a. Ou fè m konnen, M santi tankou m pa atire avè w menm jan ankò. E ou te menm pale de tankou fason mwen abiye, tankou rad mwen mete, ou pa santi èske lòt fi ap atire ansanm avèk. E pa konsa m te di l. Non, ou, kijan w te di l? M te plis fè konnen ke mwen feel, menm si w abiye ou pa sou abiye ankò, e tankou m feel fason ke mwen feel lan, ou feel konsa tou ke ou se yon moun ki jis vle pèdi tèt ou, like nou jis give up nan relasyon an, nou pa eseye fè anyen pou nou ka enpresyone lòt, tankou m ka rete nan kay lan konsa m ansanm avèk yon gwo bout rad sou mwen, like se konsa m te jis feel. Ban m di w sa ke ou te pale. Lè ou vin sou mwen, ou fè m konnen ou pa santi w atire avèk mwen menm jan an. Mwen menm, m. Mwen te di m pa santi m atire avè w menm jan an. Ok, kisa w te di? Kisa w te di? M ka di nenpòt bagay but m pa sispèk. Kisa w te di? Paske, ok, lè ou te fè konnen, lè ou te fè konnen, ok, ou wè relasyon nou ap vin frèt. Èske se sa w te di? Yes. Ok, lè ou te di sa, mwen te, mwen pa t santi pyès fason. Mwen, okontrè mwen te santi m kontan. Lè ou vin kote m, ou fè m konnen men fason ou santi ke relasyon nou vle ale, ki vle frèt, mwen di ok, mèsi, finalman nou resi sou menm paj, nou resi ou resi konprann sa ke mwen te santi a. Mwen di ok, kounye a, an nou eseye chanje relasyon nou. An nou eseye fè aktivite pi souvan. An nou eseye retounen a zewo tankou nou pa t gen pitit, tankou nou pa t janm ansanm, an nou retounen date lòt ankò. Ou vini, mwen pran w, nou ale nan premye date nou. Lè ke mwen ale ansanm avè w, mwen sonje nou te ale al monte bèt. Lè nou rive, ou pa fè m santi oken vibe. E tankou se yon moun ki mennen ou yon kote, lè ou vini ou pa fè konnen si kote a bon, si kote a pa bon, ou just vini epi lè m fini, n ap retounen lakay nou, m pa santi m byen. Nan wout lan, ou plede ap pale de lavi tout moun sou entènèt, tankou men kijan w wè, men pandansetan, nou fenk te pale, nou fè konnen nou anvi rekòmanse lavi nou. Like, menm si se fake w ap fake, montre yon apresyasyon, montre, ok beb, ou konnen mwen te apresye jès ou fè an, men m pa vrèman enjoy bourik lan, mwen te ka konprann sa, sa te ka fè m santi ok, ki lòt bagay mwen ka fè? E lè ke w ap pale, mwen fè w konnen, Mwen te fè w konnen n ap rekòmanse vi nou. Nou vle fè lòt kalite bagay. So, si mwen mennen w yon kote ou pa apresye l, omwen di m ke ou pa apresye l. Ok, mwen still pa fache. Mwen pran w n al nan yon kote yo vann ice cream, mwen achte ti ice cream pou ou, pou nou kapab bwè, pou nou kapab wè ki fason nou te ka pase ti tan, paske m ap eseye wè, paske ou pa atire avè m, mwen menm m atire avè w. Sa vle di pandan lè sa w ap fè m ap eseye fè l pou m ka wè kijan relasyon mwen avè w ka vin pi bon. Ok. Lè m mennen w nan ice cream nan kisa w fè? Ou di ou frèt. Pandan mwen anvi chita. Sa vle di, mwen sot nan bourik avè w ou pa apresye, mwen vin nan ice cream avè w, oh m pa t anvi bwè bagay dous non. Like, li vin parèt tankou, kisa pou m fè? Like, Sa ki te pase ansanm avèk bourik lan, nou te rive anreta kote an. Sa vle di rive anreta deja yon tèt chaje, so li vin parèt an nou fè sa rapid, se konsa l te parèt. Lè nou t al nan ice cream nan, kisa k te gen? Li, kote a te jis fè frèt. So, si se te ansanm avèk wannabe atis sa ou te ye, ou t ap nan tèt ou nan moman an, fredi a t ap egziste? Ah, m ka di w, m pa anvi pou pale ansanm avèm de pyès moun, m jis anvi pale de mwen menm ansanm avè w, that's it. Ok. So, ki kote relasyon nou ye kounye a? E sa m te bay montre w. Mwen menm pou mwen menm, m pa, m konsidere depi yon bann tan ke nou pa gen yon relasyon. E se pa t janm sa ke mwen te swete paske mwen te toujou, mwen se yon moun ki leve san papa e m ka di mwatye san manman. Depi lè ke m fèt, m pa janm santi ke m renmen. E m panse se rezon ki fè lè m te rankontre ansanm avè w, mwen te toujou avèg, paske m te toujou feel gen yon vid ki nan mwen ki akoz like yon timoun ki leve, tankou anpil moun k ap tande yo ka panse mwen leve san manman, san papa paske yo mouri, non. Manman m te la, manman m te toujou yon moun ti malere ki tankou pa gen tan, ki ap brase lavi, sa fè li pa t janm gen tan pou l okipe m, fè m leve m pa janm santi m gen lanmou manman. A laj de 11 an, se lè sa mwen konnen papa m, mwen pa t janm konn papa nan lavi m. Lè ke mwen rankontre ak papa m, e ou konnen sa trè byen, sou 3 mwa mwen konn papa m, pa mete m deyò lakay li. Sou 3 mwa m te gen Etazini sèlman. Akoz de mwen te vin nan peyi a m potko konn anyen, mwen bay yon gran frè m fil taks avè m, akoz papa m fache dèske madanm li te vle fil taks avè m, yo mwen gentan bay yon gran frè m fil avè m ke m pat menm konnen, m te fenk vin nan peyi a, m vini isit an novanm, taks lan fil an fevriye, so m te gen sèlman 3 mwa. Papa m te mande m pou m deyò lakay li, yon moun ke m pat janm konnen nan lavi m, m pat janm konn wè l, nou pat janm konn vrèman pale, epi se konsa lavi m ye. Sa vle di, mwen se yon moun ki leve, m pa santi m gen frè apresye m, m pa gen sè apresye m, m pa gen, like, m pa gen pyès moun. Se rezon fè anpil moun ka toujou wè tankou mwen fasil ap souri, mwen ka di souri pa kontantman pou mwen. Souri se kote m kache tout sa m santi, mwen pa renmen achte pitye. But mwen ka di, m te toujou santi like lè m avè w tankou m santi se sèl kote m santi m safe. Paske m te toujou konnen ke ou te toujou konn di m e montre m ke ou vle m, ou renmen m e m te toujou konn di w, ou se sèl moun ke mwen santi ki renmen m. E yon bagay mwen pa janm, mwen pa t janm konn santi deja. M toujou renmen w. Mwen ka di w m pa ka, mwen pa ka di w like ki kote ke relasyon nou ye. M jis anvi plis konnen ki kote ke tèt mwen ye. Paske ou te fè konnen ke ou vle pèdi tèt ou. Ou anvi genyen zanmi. E mwen byen kontan pou ou finalman ou jwenn zanmi an. E m ap di w bòn chans ansanm avèk zanmi an. But mwen menm, mwen anvi chèche jwenn zanmi pa m nan. E. M poko jwenn zanmi an. Mwen swete ou poko jwenn zanmi an? M poko jwenn zanmi an e m ka di konsa, ou santi relasyon nou fini? Mwen di nenpòt sa ke ou tande. Pou ki rezon relasyon nou fini? Si m ta poze w menm kesyon an, ki repons ou ta genyen pou sa? Daprè mwen menm rezon an se paske mwen feel ou bezwen ou bezwen atansyon, afeksyon ke mwen mwen feel ke mwen pa ka ba ou. Sa fè anpil tan ke relasyon nou toujou gen pwoblèm sèks, m pa janm vrèman sou fè sèks, nenpòt bagay. So m ka di konsa mwen feel gen anpil bagay ou gen bezwen ke mwen pa ka ba ou, so se pou rezon sa, si m t ap di relasyon nou fini, se pou rezon sa m t ap di l ap fini. Mwen ka di tankou jan ou di an. Jan yo toujou fè konnen like eske fi konn sa yo vle oubyen moun pa ta sipoze fè byen a fi pou mwen menm ou se rezon ki pwouvem vrèman m te toujou panse ke m te ka yon gason ki diferan mwen te toujou ap travay pou m ka fè kèw kontan. Kisa m fè sa pa diferan? Kisa m fè, kisa m fè nan relasyon an ki mal? Anvan menm mwen vin nan show an. Anvan menm mwen vin nan show an. Si w vle pwouve sa, ou ka pwouve sa, ke m te mande yon break nan relasyon an. Anpil moun panse m vin nan show a, m vin twonpe w, but mwen renmen ansanm avè w konnen. So break ou te mande nan relasyon an se pou te ka like tankou kite m sou poz epi ou kontinye lavi w avèk yon lòt moun pandan mwen menm mwen sou poz? M pa kontinye lavi m avèk pèsonn e m ka di konsa, m ka di sa klè, m pa prè pou oken relasyon. Si e pa mwen menm ansanm avè w, m pa prè pou oken relasyon. So jan w ye la pou. E m te byen di w, m te mande w yon break, m te di w si ou feel ou pa ka, ou pa ka tann mwen, ou ka toujou pa deside tann mwen. Antouka, mwen m di w mèsi pou 11 an bèl eksperyans ke ou fè m fè nan lavi m. Mèsi pou. E m ka di konsa, daprè mwen menm, tout bagay sa yo pa fasil pou mwen. M pa konn kisa k ap pase nan lavi m. M feel tankou m ap pèdi tout sa m, tout sa m te pran tout tan m pou m te ka bati. M pa t janm anvi. M pa t janm anvi fè yon baby mama. M pa t janm anvi yon kay pou de paran yo pa leve ansanm avèk pitit yo. M ka di se egzakteman sa ke mwen menm mwen te pale avè w. So li pa t janm, m pa t janm konnen sa te pawòl ou ke li te toujou pawòl mwen. M fè w konnen, mwen leve san manman, san papa prèske. Manman m te toujou la men li pa t janm gen tan pou mwen. Papa m pa t janm la menm. Papa m te toujou Etazini depi ke m fèt. Mwen konnen papa m a 11 an. E mwen te toujou di w, mwen pa anvi rekreye sa ke paran m te leve m ladan l. Paske malgre mwen gran kounye a, m ka bay tèt mwen tout sa m gen bezwen, mwen toujou santi ke prezans papa m manke m. Mwen sonje on sèl fwa papa m te rele m, m pa sonje kisa m te fè nan lavi m, papa m rele m, li fè m konnen, Mackendy, mwen kontan w. E se yon mo k toujou ret nan tèt mwen. Chak tan m toujou, like, tankou gade sa se youn nan pi gwo bagay ke l te ka di m. Sa, se tèlman m leve san lanmou. Manman m poko janm di m li renmen m yon jou. Menm si yon moun ka di se konsa paran ayisyen ye, but papa m yon sèl fwa m konnen papa m te di Mackendy, mwen kontan w. Like, tankou nan, m santi tankou nan jou an m te vrèman gran. Tankou m santi mwen gen yon motivasyon pou m ka fè bokou plis. E mwen te toujou di nan tèt mwen, m pa janm anvi pou pitit mwen yon jou pa ta gen manman l avè l. Pou l pa ta gen mwen menm ansanm avè l. Mwen te toujou vle, jan mwen menm mwen leve, mwen vle bay yon lòt egzanp. E menm fason jan ke mwen ye ansanm avè w nan relasyon, mwen te toujou konn wè fason gason ayisyen ye, lè yo avèk yon fi, yo toujou panse se fè brital avèk fi an, se joure, se kwense moun nan ki pral fè l rete ansanm avè yo. Mwen te toujou wè non, yon fi se yon moun. Paske moun nan gen yon diferans sèks ke l pa ka goumen ansanm avè w pa vle di li pa moun. So nou ka viv like egal. E pou mwen menm m te toujou panse m te ka petèt fè yon bagay diferan. E ou vin pwouve m ke fi merite egzakteman pou moun trete yo tankou bèt sovaj. But kisa m fè nan relasyon an? Anyen. Daprè mwen menm, nenpòt sa ki pase, non m pa vle w di m anyen. Ou poze m kesyon. Paske si w poze m kesyon pandan ke w konn repons lan, se yon kesyon an ki repons li. Non, non, yon bagay pa ka just rete li fini konsa, kisa m fè w nan relasyon an? Kisa? Pandan ke 10 an ki fè w fi ta sipoze pa jwenn yon bon trètman. Bay rezon ki fè fi pa ta sipoze. Lè nou te kòmanse, Yes, se tou nòmal, yon relasyon ki fenk kòmanse ap toujou gen, ap toujou genyen bon m ka di. But, depi nan kòmansman relasyon nou, mwen feel se mwen ki toujou ap bay. Mwen feel si m pat toujou gen a bay, relasyon nou petèt pa tap janm la. Paske mwen bay tout sa ke ou mande, e mwen bay menm sa ke m pa posede. But mwen m pa bay anyen. M pa ka di ke ou pa bay paske petèt ou bay derespektan, petèt ou ka bay trayizon. So nan 10 an relasyon nou, m pa pale de jodi a, m pa pale de ti 15 jou nan show a. Jan m ka di ou jiskaprezan la. Paske sa w ap fè la, sa w ap fè la just pa nòmal. M ap pale w de 10 an. 10 an. Sa w ap pale la a pa menm yon bagay yon mwa menm. So li pa konte. N ap pale de 10 an. Sa ki pwouve m, si pa t gen kamera, sa k t ap janm pwouve m sa ka fèt. So jiskaprezan menm. Pa gen anyen ki fèt. Pa gen anyen ki fèt. Ok. Sa m ka di w, jiskaprezan, mwen pa ka tann pou ke nou, mwen menm avè w, nou ka al kote yon doktè pou nou ka, pou m ka konnen vrèman, èske omwen timoun sa yo a ki la, èske se pitit mwen? Sa w ap di la, ou jis ap domaje karaktè m, e sa w ap fè la. Ok. Nenpòt repitasyon m te ka genyen an, like, m ta vle nenpòt sa nou fè, nou fè l nan lapè, nou ka toujou just nòmal. Paske sa w fè la a, li jis pa nòmal. E w konnen sa. Ou konnen kiyès mwen ye. M konnen. Finalman, m konnen. Tout ti bagay love sa, kiyès ki ba ou l? M pa t konnen w te genyen. Devan, devan yon dam m t ap bay li. Antouka, bòn chans. M jis pa renmen sa avè w. Kisa w pa renmen ansanm avè m? M di w m ap pale serye ansanm avè w. Sa w ap fè la, li just damage karaktè m, li bagay repitasyon m deyò an. Like, stop it! Stop it! Ou pa ka di m pa t konnen m pandan 10 an pou w ap pale konsa de mwen. Stop! Li pa sòti nan lari a, mwen just kouri ansanm avè l. So, ou prefere lari a kouri avèk nenpòt sa ki genyen de mwen? Non, but ou konnen se pa konsa. Ou konnen trè byen se nan dènye tan sa yo relasyon nou pa nòmal. Nou pa t janm ap viv nan kay ki pa t nòmal. Ou pa ka parèt la tankou wè se yon bagay m pa t janm konnen fi sa. Like, no! M p ap fè cho, m ap fè bon reyalite. Mwen ka diw konn poukisa like malgre. Si yo envite w la pou fè yon show mwen menm se yon reyalite li ye pou mwen. Ann di yon bagay, ou konn poukisa malgre tout bagay anpil moun ka pral mande poukisa mwen kontinye ap fè live, mwen kontinye ap mande pou moun ka vote pou Reina. Rezon pa m nan senp e mwen ap mande avèk anpil moun ki ap gade m la kontinye vote pou Reina paske mwen gen pitit mwen. Menm si mwen menm avèk Reina lavi nou pral separe, pitit mwen ap toujou rete pitit mwen. Mwen vrèman sansib pou pitit mwen. E gen yon lajan ke mwen pa posede, mwen konnen ke si li genyen show an, li ap ka genyen kòb sa, e kòb sa ap ka ede l pou l kapab kòmanse pran swen timoun yo. Se rezon ki fè mwen motive. Malgre like tankou m poste video genyen moun ki klèman wè yes kè m pa kontan se eseye m ap eseye Mackenzie like anba dra Mackenzie tout fason mwen ka di se pou pitit mwen li pa pou Reina so si Reina genyen show an li ap fè m byen paske mwen ap mwen ka di ansanm avèk Reina mwen pa gen anyen ke mwen bezwen. Whatever sa n te konstwi nan relasyon nou, mwen vle li rete pou li menm ak pitit li. Like, machin, kay, whatever saving nou te genyen, whatever sa k te genyen, mwen vle kòman, mwen vle rekòmanse lavi m a zewo. E mwen ap di avèk nenpòt fi ki ap gade m, si ke w pral ansanm avèk Marckendy, konnen ke w pral avèk yon moun ki pov, ki pa gen anyen, men ki onèt. Ki sensè, w ap gen, m pa ka di w ap gen yon bon gason, paske petèt fi pa konnen kisa ki bon. Men m ka di, nenpòt moun ki pral ansanm avè m, ou pral avèk yon moun ki san machin, ki san kote pou l dòmi. So, m panse m fini. Yeah. M blize w. M blize w, dezole pou tout fason m aji ansanm avè w ki mal e m panse tou gen konvèsasyon pou nou fè ki ap jis pèsonèl ansanm avè nou. Ok. Sèl sa w t ap di? Yeah. Mèsi. manje kaka, sitou Reyina k gon pitit ki gon tib bò vant li. Kisa Mackendy avèk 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 Reina gen yo pa ta ka fè bon timoun nan? Timoun nan gon anomali. Nou pa respekte anyen, moun nan sensè avèk nou, li open, li pale de eksperyans ke l fè nan lavi l, kounye a nou gentan pran pawòl la, se pawòl nan bouch yo k fè timoun kokobe, quel rapport? Nou vrèman mechan nan pawòl nou yo.